Mete nou nan prezans lwa yo. Nan non Bondye lavi a. Nan non tou lè 4 fòs kosmik yo ki di syèl, tè, dlo avèk dife. Nan non tout gwo lwa blan ki soti nan bitasyon, ni bò manman nou, ni bò papa nou, nan gwo jou sa a, ki se jou jedi, jou aksyon de gras, jou delivrans, jou mètrès Èzili Freda Dahomey, fanm sou zafè vodou, fanm Dahomey, fanm chans, tout pitit ki kwè e biliv nan gwo lwa sa a, mètrès Èzili Freda Dahomey, fanm papa Danbalawè Doto Kanmiwaze, fanm Ogou Batagri. Ebyen nan non fanm chans sa a, jodi jedi a, n ap mande pasaj lavi. Pasaj lavi pou chak grenn pitit Ginen ki kwè e biliv nan fanm chans sa a, pou chak grenn mesye ki marye ansanm avèk fanm chans sa a. Fanm chans sa a, jodi jedi sa a, ke li leve chans nou chak grenn k ap tande priyè midi sa, ke l akonpaye nou nan kèlkelanswa sa n ap regle nan lavi nou jodi a, ke l ede nou akonpli rèv nou, siksè lavi nou, ke li ede nou nan travay nou, nan lekòl nou, kèlkelanswa nan biznis nou. Ke li ede nou avèk lavi a, ede nou fight, ede nou leve chans nou, debloke nou nan kèlkelanswa sa n ap regle nan lavi nou. Nou fè fanm chans sa konfyans, nou konnen aprè li menm pa gen lòt ankò ki kapab leve chans nou. Nou p ap janm, nou p ap janm bouke adrese nou ansanm avèk fanm delivrans sa, fanm chans sa, fanm manman lavi sa, fanm kouray sa, fanm ki la pou l leve chans nou chak grenn pitit li. N ap mande fanm chans sa, di yon mo pou peyi Dayiti. Fè peyi Dayiti soti nan sa l ye a. Ede peyi a, fè peyi a fè siksè. Leve tèt chak grenn timoun, chak grenn fanm, chak grenn gason ki nan peyi sa. Chanje lavi yo. Fè yo renmen peyi yo, fè yo renmen tèt yo, fè yo renmen lekòl, renmen pwogrè, renmen siksè. Fè ke peyi yo tounen jan ke li te ye oparavan. Chanje lavi yo, mete lanmou nan kè chak grenn pitit peyi Dayiti. Pou nou menm ki nan dyaspora k ap pran imilyasyon, pou nou menm ki deyò toupatou dans le monde, pou nou kapab vini viv nan peyi nou, kote lonbrik nou antere, kote ke nou santi nou alèz, kote ki rele nou chè mèt, chè mètrès, kote yo p ap vin mete nou deyò, kote yo p ap fè nou gen strès, yo p ap fè nou gen kè sote. Ebyen se nou menm, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm, adrese nou avèk madanm.